Yo guys kòman nou ye? Pa bliye se show paw la, bay atis yo love. Pa tande byen wi, bay atis yo love, bon love la e pa fake. E map diw a ou menm kap gad video sa, pa bliye kòmante, abòne, like, pataje. Isi Masina, map prezante nou yon bèl atis ki se Fresh 55. Fresh, kòman nèg ye man? Kijan w ye man? Ou konnen, avèk Bondye n ap fè efò, e m ap tou salye chak grenn fanatik ki pral swiv Fresh 55 sou yon lòt vèsyon. Sa pral depan de a lè w ap gade m nan, bonjou, bonswa, mwen m la, n ap fè efò. M byen kontan nan bay atis ou love jodi an, se yon bèl fyète pou mwen pou m pale tout sa m gen pou m pale. Bon, sa l ye. Men Fresh 55, Fresh 55, kote non sa soti menm? Monchè, non sa soti nan fashion mwen. M son nèg depi lè m piti m fre. Gen anpil moun ki di nan frijidè misye soti, yo, misye toujou rèd. E sa k fè m rele tèt mwen Fresh 55 la gen yon pakèt definisyon e n ap jwenn sa nan swit kanmenm. Ah ok. Men Fresh men, pakou men, kote w soti men, kote w leve men? Monchè, monchè m fè yon pakèt pakou men, pase depi lè m ap grandi se nan yon vi nomad men, m pase la, m pase la, yo m pa stab vre. Pi plis tan m pase se Dèlma 75 m ka sonje. Depi yo rive la yo mande pou Fresh 55 atis la ap jwenn. Ye wap jwenn mwen, ou pa ka pa jwenn mwen. Ok. Alèz. Men atis la, ou fè yon pakèt bèl mizik menn ki rive sou nou menn. Èske ou gen yon fason patikilye ou ekri mizik yo? Yo, sa w konnen, se atis parèy mwen k ap ankouraje m ankò menn, k ap fè m fokis. Chak lè m tande yon nèg ki rèd menn, sa pouse m pou m te ka pi rèd toujou, ou pa konprann, pou m vann tèt mwen yon lòt fason. E m pa di m pi fò ke yon lòt, e m pa di yon lòt pi fò pase m tou. Pase se efò n ap fè pou nou ka met tèt nou deyò menn. Men m pa vle okenn nèg vin pran dil anfas mwen tou, ou pa konprann? Tout nèg ki konnen konn sa m vo menn. E m toujou di tout nèg kwè nan tèt ou pou se rèv ou tout ou kapab. Ok. Men atis lan ban m di w, an deyò de vi atis lan, kisa w fè pou w viv, kijan w fonksyone? Monchè, lekòl nou ye menn, nou lekòl apre sa n ap met may, ou konprann? N ap met may pou n ka fonksyone. Menm jan anpil ti jèn ann Ayiti, ou konn kòman sistèm nan ye deja. Nou p ap dekrive l paske se pa sèl nou k ap swiv. Nou ka, ou konnen. N ap viv. Nèg ap fonksyone. N ap fonksyone kanmenm, men nou pa di n ap travay a 100 pou 100 non. May k ap mete. Ok. Men atis lan, kisa w fè tankou pou mwa sa yo gen pou vini an? Sou kisa w ap travay? Monchè, m ap travay sou yon EP move, move menn. Se sa k fè tout nèg ki konnen m, tout fanatik ki ta renmen sipòte m, nou ka monte kounya sou paj mwen Fresh 55 PYLV, PWLV, sou YouTube, sa w vle w ap jwenn mwen menn. Ou ta vle ban m yon sipò, paske m gen yon EP move k ap sòti, m ta sipoze gen 3 videyo ladan l. Ou fè yon bèl mizik, m kwè Manman m kenbe m, e pa konsa? Non, Manman m bare m. Manman m bare m. But mizik sa menm, kisa w vle fè pase ladan l? Bon, yon mesaj mwen vle fè pase pou chak grenn jèn, ou konprann? E tout jèn k ap tande mizik lan tou ki viv sitiyasyon sa m ap viv. Paske se yon istwa li ye, ou konprann? Paske si w byen pran san w ap tande mizik lan, w ap wè l, w ap wè tout detay. Paske se yon istwa m rakonte pou chak jèn ki te nan vi vagabondaj la e manman yo pa t aksepte. Ah, sou kisa l baze menm? Tankou manman w pa vle kòmsi. Ye, tankou manman m pa vle m fè twòp, twòp detay toujou nan baz, ou pa konprann? Toujou pase tan, epi manman m yon bon lè m di manman mwen chanje, pandan l te pran m pou nèg serye, m ap jere wòl, ou pa konprann? Men yon bon lè manman m vin jwenn mwen nan krèy k ap fè bòdèl, ou pa konprann? Yo, manman m pa kontan sa. Men sa mòde a di nan sa. Bon, sa mòde a di, n ap jwenn tout. Talè, donk, talè, li sote sou ou? Yeah, li vin sote sou mwen epi m ap fè bòdèl lakay li ankò pandan l te pran m pou nèg serye, ou konprann? Oh. Non, lè m di w bòdèl la, tankou chen envite, de twa zanmi vin trip pandan m t ap jere nèg serye. Men Fresh, ou te ka bloke kèk granmoun nan. Non, men w konnen ti jèn nou ye tou, monchè, sa w ap di la, ou pa konn trip, sa ka rive l pa fèt lakay ou, men l fèt yon lòt kote. Pa fè sa, monchè. Bon, mwen renmen sa. Alèz. Ok. Men jan m di w la, w a di m non, pwojè w gen pou atis, pou fan ou yo, pou mwa sa yo. M gen yon pakèt pwojè, m pa kab di yo, ou konprann. Paske ou poko ka di bagay yo konsa, se ret tann, detan bagay la ap toufe, ou pa ka ap detoufe l, ou konprann non. Se kite l toufe pou lè lè a rive, epi yo, fàn ya ap wè sa k ap fèt. Epi pou n tou frape? Yeah. Ok. Gen yon ti kesyon pou ou, men l pa twò oze non, men m kwè ke l ap pase. Ou prè? M la, m ap tande. Ok. En couple ou célibataire? Monchè, an koup, wi. An koup? Yeah. Ok. Si ou ta jwenn yon chwa ant ou menm ak madanm ou, nou youn ki pou mouri, kiyès ou t ap bay ki pou mouri avan? Monchè, yon bagay m toujou ap di a madanm mwen, e m di l a Bondye tou, paske se Bondye ki mèt lavi, si n ap mouri, nou mourons. Sa vle di, si se madanm mwen ki mouri avan, kanmenm m ap vin jwenn li. E si se mwen k mouri li pa vin jwenn mwen, m ap vin chache li paske se nou m won, ou pa konprann? Non men, tankou yo ta ba nou kòmsi yo di nou pou nou youn mouri. Men men byen di w, wi, men nou te gentan gen konsèp. Ansanm. Ansanm. Nou mouri. Men èske ou panse ke fi a ap di sa pou ou? Enben, mwen byen di w.